Èske w konprann sa k ap fèt la? Mwen m pa konprann non. Enben, li di tann li. M ap tann li. Avantaj m gen, m ka chita. M ap chita la. Minwi, inè, de, se pa pou m ap chita la. M ap chita la. Mon amour. Oh. Sa k pase? Ki w ap fè mwen kite lòt kay? Pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m. E maten m deyò m fatige, pa menm ou menm moun nan pa manyen, pa manyen. Oh. Ya freo. Rès. Manman, ou pa t telefòn lan t ap sone? M pa t ka pran apèl la. Sa w t ap fè menm? Te nan reyinyon. Reyinyon kisa? M t ap regle yon bagay avèk Telemaque. M wè Telemaque sa a, ou alèz avè l anpil wi. Wi, bon, mwen se zanmi danfans mwen. Nou nan afè ansanm. Genlè m pa okouran de afè sa non. Se yon kesyon de tan ki rete pou mete w okouran de sa. It's ok, pa gen pwoblèm. Se pa kilè w soti la? Se pa twò enteresan. Non, ou ka chita, ou ka chita paske nou toule de t ap tann li la. Ou ka chita. Tann mwen poukisa? Ban m di w yon koze. A kilè w soti la? Fò m te gen tan m te gade revèy la. Sa vle di ou pa t ka. Ah cheri, bon se pa vre bon. Sa vle di ou pa t ka di w ap soti? Pou la premyè fwa sa rive. Fòk ou konprann se gason m ye tou wi, e pa tout lè m ka rete titit cheri ak fanm non. Ey, ey, ey. Fò m soti, m soti. Silans, silans, ou fè twòp bri la. Twòp bri nan kisa? Gade, e pa sa ke m tande. Tande. Men dwa. Nou bon sou egare yo. Fèk kare nan batay. Sa ki fè la? M ap ba l ankò. M ba l ankò. Men la fout li bat mwen la wi. De tout fason, kòm li antre, pa gen pwoblèm. Men kòm moun nan granmoun, li fè sa li vle. Kòm li di t ak Telemaque, pa gen pwoblèm. Enben se sa, li pa ka bay manti sou tèt li. M antre, m dekonsantre. Enben ok sista, mwen chita la toujou. Dakò. Sa fè yon senkèn, wi 2 minit nou poko wè madanm nan, bon, ka fè n ap espere paske l ap vin kanmenm. Mwen m panse n ap gentan jwenn madanm nan la wi. M kwè depi ke l ap vini paske l resevwa papye a, l ap vini. Ebyen ok paske m wè lè travay pa mache devan m la tou. N ap espere nan kèlke minit, m kwè ke l ap gentan vini. Pa gen pwoblèm, n ap tann li. Aprè sa w peyi. Monchè, jan ke moun yo di la, sa se yon peyi de merde. Anyen, pa gen anyen de bon k ap fonksyone nan peyi sa. M konnen m gradye depi an 2015. M poko pa janm jwenn yon bon jan travay pou nèg ka fè ti bwa. Se yon peyi konsa l ye. Mwen menm dèfwa m fè kèk ti debouche, m t ap travay. Bon, ou konnen chak moun pa gen menm chans antouka. Ou konnen kòman peyi a ye, ou konpetan, se yon gwo avoka, men ou menm ou pa ko jwenn gwo kontra, men espere kanmenm kabinè a jwenn kèk kontra pou fè ti kòb. Pa gen pwoblèm. La vwala, m ap rive pou li, li rive. Enben dakò. Salut. Bonsoir. Asseyez-vous. Merci. Oh, sa fè yon bon ti tan depi m t ap espere w la. Ah, ok. M te fè yon ti sòti pandan m vini. Ah, ok, dakò. Ok, kounye a nou tounen pran papye pou mwen la. Papye a. Wi, ah non cheri pa fè sa, m ap vini talè. Yeah, m ap vini talè. Li pa mari Diane non an. Cheri talè, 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 m ap rele w talè. Kilè m pa wè klè? Poko. Jan m konnen manzè pa manje anyen ki frèt, poko. Ban m rele l. E ak gen la? Kòman w ye la? A, si m di w, si m di w sa w p ap kwè. Mari, mari, wi. Mari lò m fenk wè ap antre la. Nan otèl. Ou pa kwè. Gade. Bon m reskonsab sa, m ap fè w kenbe l. M, m, W ap kenbe l. A bon m di w ou konnen kijan m ye. Okipe w, n ap jere sa. Ok. menm. Ah, bon. Sa fè m plezi paske jodi a mwen bò kote m paske lè m te lòt bò a, sa fè ke m pa t santi m byen vrèman. Dèske m t ale, m pa t vle ta rankontre w, men jodi a, Bondye fè nou rankontre cheri. M santi m kontan. Se de menm pou mwen menm tou wi. Ou te byen manke m lan. Ebyen dakò cheri, m pral retire vès la sou mwen. Dakò. Ok. Bon, jan w wè l la la madam, ou la sou demann mari w ki te envite m pou m te kapab antame trete dosye divòs. Bon, m ta renmen konn plis nan bouch nou pou m ka divòse. Kòm se pa mwen ki te mande l, se li ki mande w, w ap poze mesye a kesyon. Kesyon an pa ka soti nan bouch ou. Mesye ka de pawòl pou ou. Bon, chè mesye dwayen, jodi a nou la, santi nou kontan, malgre malerezman, men nou kontan kanmenm paske lavi vin de sa tou, paske gen kèk bagay nou oblije pran yon desizyon dèfwa, menm malgre l di, men dèfwa ou oblije pran pou jiska pou ou ka sove vi w. E nou deside nou ka fè yon separasyon ansanm avèk madanm mwen. Se an rezon de fonksyònman, nou pa gen lanmou, nou separe anpil tout tan. Gen fason lè w ap viv ou ka mouri. Tan ke w mouri ou pèdi kò, ou pèdi nanm, vo mye ke se moun ou separe ansanm avè l. Vo mye ke se moun ou pèdi. Donk se pou rezon sa, m te gentan anonse l ke n ap divòse. N ap divòse. M p ap kite l, paske se madanm mwen, nou gen timoun ansanm. Yon fwa ke w gen timoun avèk yon fi, ou kondane pou w pa avè l avi. N ap toujou ka pale, si timoun yo gen pwoblèm, nou ka toujou pale. Nou gen de timoun. E l ap pran timoun, m ap pran timoun. Nou gen de timoun, yon tifi, yon ti gason. M ap pran ti gason an. Epi li menm, l ap pran tifi an. Alò sa pou. Eskize m wi, ki la kesyon de pran timoun sa gen lèt k ap separe isit? Bon. Toulède pitit m ap nan men m. Ki la kesyon w ap vin di m w ap pran timoun pou m ba w timoun nan? M pa gen dèt m ap vann mwen menm nan. Se de timoun mwen gen. Toulède pitit m ap nan men m, ou kounye a rete pou viv ak fanmi yo. Se fanmi yo ki mete nou tout doza doza, kounye a ou e jwenn fanmi yo, mwen m ap pran toulède pitit mwen. Antouka, jiska prezan la, pa gen pwoblèm. Se pitit mwen yo ye, ke yo nan men w, ke yo nan men m, m ap toujou gen menm lanmou pou yo. M ap toujou akonpaye yo nan tout sa yo bezwen. Sa se ou avè yo, sa se pa mwen. Pou afè de byen yo, nou te remèt ou papye kay, papye machin, e papye tè a. Donk se yon bagay ke nou te fè. Etanke nou kapab, ou kapab pwouve madanm mwen. Mwen tout bagay deja. E se papye kay la. Ou pa bezwen nan pale de yo, ou mèt tou lonje yo pou mwen. Pa gen pwoblèm, li mèt vire, li mèt rejwenn fanmi l. Mwen yo deja pou mwen, toule de pitit la m ap nan men m, ou mèt ban m, ou mèt ban m yo. Nou. Pa gen kenn pawòl n ap di ankò, mèt remèt mwen yo, se pa m yo ye kounye a, toule de pitit mwen. Kounye a li, l ap pran responsablite pitit la an men, y ap nan men m, l ap fè devwa l pou pitit l. M poko gen dwa ba ou konsa, paske m poko fin antame tout pwosesis nèt. Lè fin antame tout bagay, nou pase devan jij de pè, sa tout bagay ap ok. Ke nou pase devan jij de pè, ke nou pase devan dwayen, se pou mwen yo ye. Se pou ou ye? Wi. E si lalwa pa siyen sa? Kòm mwen m ap siyen. Lalwa mèt pa siyen, mwen m ap siyen sa. Antouka, dwayen jan w wè l la, s on fi ki vrèman fò. Donk, nou p ap tèlman mete sou sa. Wi, fò n di sa. Wi, fò n di, fi a son fanm fòl, fò toujou di sa. Tout kote w pase, se fò toujou anplwaye, se fò toujou di. Se de mo pa, de mo pa sòti. Non, se konsa m pa pale menm, m pa bese. Pa gen pwoblèm. Men la sèl choz, mwen gen yon kay ke m te gentan achte, se te Chevèl. Men pa ke nou te menm renmen. Nou t ap travay, jèn ti gason t achte kay sa. Non, nou pa t ansanm. Sa vle di papye sa pa nan, papye kay sa pa nan men. Se kay pa m. Se yon kay ke m te fè. Kò w fè mesye kale, kò w fè mesye kale. Men, lè w pa gen dwa ladan l. M pa gen dwa ladan l. M gen de pitit m pa gen dwa ladan l. Se pa gen anyen pou ke m pa gen dwa ladan l non. Ke m te vin jwenn w ake, ke m pa t vin jwenn w ake. Bon dèt se pou mwen yo ye. Si tout sa w te gen, tout sa w te gen ki kache ladan an, ke l te marye ansanm avè w. Non. M pa gen dwa nan sa. Non, ou pa ka rantre bouch ou nan relasyon madanm ak mari. Li te mare w konsa epi konsa kounye a nou pral divòse pou kisa? Se pa ou te banm nèg la non. Gen kote ou rantre ou rantre twò fon. Ou pa ka mete lòd, ou pa ka mete lòd. Nou prefere ale epi n ap chache lòt moun ki ka konprann sa. Ou pa ka konprann e fè ou tò. N ap chache yon lòt moun. Pa gen pwoblèm madanm. Ou la sou demann mwen. Cheri, kòman sa fè bebe? Te santi m trè byen. Waw. Mwen renmen sa. M te tèlman swaf ou cheri. M pa konnen menm. Se pa pase m. Bon, m pa konnen. Kòman fò w la te ye menm? Pase m pa sonje mande w. Ou konnen pa, ou konnen m vini se ou, e plis ou ki te enterese m. Konnen m ka mande w pou tout moun. Kòman fè a te ye menm? Kòman, li refè oubyen? Bon, m kwè sa wi, li refè. Ok. Avèk tout soufrans yo. Kòman, sa vle di men, m p ap ka pran bagay ankò, ou fatige, di m non. Pa bezwen nan pale. Si w te pran dan nou. Tout sa ki fèt l ap fèt a ki de dwa. Se pa mwen k pral aji, se pa mwen k pral pale, se lalwa ki pral fè tout bagay, ki pral fè tout repatisyon de tach, ki pral fè tout pataj de byen. Donk se pa mwen. Se gran liv la. Antoulèka, kote pou sa rive a, l ap rive. Bon, li pa ka fini la, kote li fini a, l ap fini la, li dèyè pòt men nou. Pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm. Kote li fini a, l ap fini. Ou pa ka jije byen, pa jije menm, n ap chwazi yon lòt moun. Tande sa m di w? Nou pa gen pwoblèm, nou pral antame tou pwosesisyonèl, apre sa m ap rele nou ankò. Ah, m fatige. Jere kòman w di m, ou fatige. Men m pa konnen, avan m ale, m ta renmen tounen la ankò. Paske cheri ou vrèman enterese m. Byen ok, m ap jere tout bagay, pa gen pwoblèm. Byen dakò cheri. Byen dakò. Ebyen sa m fè la, nou pa leve pou n ale? Ebyen nou prale kanmenm wi. Byen dakò. Antouka, nou espere ke tout bagay fèt byen e trè vit, paske pa vle pèdi tan ankò. Wi, pa gen pwoblèm. Konsa m pa vle pèdi tan. Konsa m pa vle pèdi tan. M tande w ap pale de koze pou nou separe timoun, bon bèt k ap separe la. Ebyen. Antouka, se te yon plezi pou ke nou te kab la e nou fini. E avoka ap rele, mwen menm m ap kowòdone tout enfòmasyon ke avoka a remèt mwen e n ap pase kote jij la pou ke tout bagay fini e yon bòn fwa pou tout. Anben, m ap fini. Dakò. Se te yon plezi, mèsi paske w te vini. Anben, dakò. Mwen pral reprann travay mwen la, ebyen. Antouka, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Mèsi bokou. Gad yon fanm, monchè. Humm Kali mande m divòs ok pa gen pwoblèm Tharma Tharma ki koz tout bagay sa m konn sa m ap fè se cho li cho se li k rantre bouch nan relasyon an twòp ki fè Kali mande m divòs m konn sa m ap fè m pito janbe dlo m monte mòn m desann mòn m mete m ajenou pou m monte mòn pou Kama pou m konn kisa pou m fè pou li. Kama vle retire m nan lavi Kali, enben mwen m ap retire Kama nan lavi a tou. Pa gen pwoblèm, m konn sa m ap fè pou li. Pa gen pwoblèm.